Ou renmen tande mizik, ou renmen danse, ou renmen chante mizik yo. Èske w souvan analize tèks yo? Dezòmè, nou pote yon ribrik ki pral ede w konprann tèks mizik yo pi byen. Nou pral ede w analize e konprann chak mo, chak fraz, chak paragraf. Nou envite w swiv ribrik Opinyon Mizik sou tout platfòm Oryantasyon TV yo, Facebook, YouTube, chak vandredi, 7 è nan aswè. Pa rate ribrik sa a! Kòman serait la vie sans musique? Accrochez-vous! Bonsoir tout moun, nou kontan rejwenn ou ankò, se ribrik Opinyon Mizik ki rantre lakay ou. Ribrik sa ki toujou pase sou chanèl YouTube Oryantasyon TV chak vandredi 7 è nan aswè. N ap raple w objektif ribrik sa se ede w konprann tèks mizik yo. Deja nou remèsye w pou fidelite w. Se prezantatris ou Mikerline Mercredi. Jodi a, nou pral analize yon mizik Rutshelle Guillaume fè avèk Richard Cavé ki titre Tolere w. Nou envite w al tande e retande mizik sa pou w ka konprann vrèman analiz nou pral fè sou mizik sa pou nou ede w konprann pi byen sa ki ap degaje anndan tèks sa yo. Fòk ou tande mizik lan, ou retande l, pran san w pou tande nou, epi konsa w ap konprann sa k ap degaje anndan tèks la. Mizik Tolere w. Mizik Tolere w te sòti 24 septanm 2024 la, se yon trè trè bèl kolaborasyon 2 atis sa yo fè. M pral fè yon ti pale nou de Rutshelle Guillaume et Richard Cavé nan yon peu de tan. Rutshelle Guillaume fèt an jiyè 1988, li kòmanse chante tou piti anndan legliz. An 2007, li te rantre nan yon gwoup mizik ki rele REL a L'École Nationale des Arts. Li te ale nan Lekòl Nòmal Siperyè an 2008 e li te dekwoche yon lisans an filozofi. De 2009 a 2011, enseignante comme professeure de philosophie à Collège Byrd a Port-au-Prince. Karyè mizikal Rutshelle Guillaume kòmanse an 2014 avèk mizik ke li te sòti ki rele Kite m kriye. E Rutshelle Guillaume te vin selèb se aprè kolaborasyon li te fè avèk Richard Cavé nan mizik ki rele Kansè a. Richard Cavé fèt an desanm 1976. Se yon chantè trè talentueux ki te fè pati gwoup Carimi. Gwoup sa te fonde le 20 jiyè 2001, ki malerezman pa egziste depi 11 jiyè 2016. Gwoup sa ki te konpoze de 3 manm sèlman, ki se Carlo, Richard epi Michael. Yo te pran 2 lèt nan chak prenon yo pou fòme non gwoup sa. Nou gen CA ki te pou Carlo, RI ki te pou Richard, epi MI ki te pou Michael, ki te vin ba nou Carimi. Se yon gwoup nan ane 2000 yo ki te popilè anpil nan endistri mizik la atravè lemond antye, gras a siksè yo te fè ak mizik sa yo Ayiti Bang Bang, Bòz, epi Kitanago. Jan nou te di w lan, malerezman gwoup sa ki pa la ankò depi 11 jiyè 2016, e nan menm ane sa, Richard te deside lanse yon gwoup ki rele Kai, paske nou konnen Richard son pasyone de la mizik, li pa t deside kanpe karyè mizikal li konsa, epi li lanse gwoup Kai, jiskaprezan, k ap satisfè zòrèy melomàn nou yo e ki toujou ap mete mizik ayisyèn nan an valè atravè bèl mizik ke l ap fè. Mizik Tolere w se yon mizik ki fè anpil hit nan moman sa yo la, nan fason nou wè sou tout rezo sosyo yo, jan anpil moun ap fè challenge sou mizik sa, tèlman yo renmen mizik la, tèlman yo apresye l. Ou menm ki pa t konnen, n ap raple w mizik sa senbolize rekonsilyasyon 2 atis sa yo. Nou konnen dan ak lang pa konn pa mòde, men puiske yo pozisyone menm kote, yo antann yo pou yo viv byen. A timoun, pa fè m pale anpil, pa fè kòmsi nou pa t konnen Rutshelle pa t byen avèk Richard Cavé. E nou konnen Rutshelle kòm yon rebèl te sèmante pou l di li p ap janm chante avèk Richard Cavé ankò. Men, pou leve mizik ayisyèn nan pi wo, yo deside pase trè sou sa ki te pase a epi boom! Yo kolabore ankò epi yo vin lage mizik sa a, ki se yon trè bèl mizik ki toujou ap fè chimen l nan endistri mizik lan, e nou bat bravo pou sa. Kounya, lè ou tande mo sa ki se tolere, kisa ou konprann? Kisa li vle di? Tolere se sipòte yon moun oubyen yon bagay ki pa fè w byen, pandan ou gen posibilite pou w anpeche pou yo pa fè w sa ki pa fè w byen an? Ban m li tèks la pou nou. Se ou m ap tann pou mwen di w tout sa ki nan panse m. Pa fè kòmsi w pa wè n ap benyen nan chagren lanmou n anmè. Nou fè sanblan nou byen devan moun nou pa goumen, nou pral chante dèy sou tout pwomès nou yo. Men kijan w pral fè sa, pou w gade m nan je, bouch ou pa tranble, pou w di w pa anvi m ankò? Mwen pa konn kijan pou m kite w, ou pa deside pou w kite m, kisa w ap fè m konsa? Tolere mwen tolere w, se poutèt sa w fè m mal konsa. Tolere mwen tolere w, tout sa ou vle se li mwen vle. Tolere mwen tolere w, se poutèt sa, wè pa wè, tout jan m bat kò m, se ou mwen renmen. Tout tan sa n ansanm, mwen kenbe kè pou m pa di w verite. Tout tan sa n ansanm, mwen kenbe kè pou m pa di w sa m panse. Ou toujou vle konpare m ak lòt moun ki byen, san w pa wè m ape goumen. Goumen pou yon jou pou m ta ba ou bag sa, m te mèt neye m p ap ba w vag. Tolere mwen tolere w, men fòk ou pa bliye, lavi kout, lanmò long. Depi pa gen lanmou, jete w. Se adrès sa mwen konnen, se nimewo kay sa mwen konnen. Pa voye m al depoze kè m devan pòt lòt moun mwen pa konnen. Mwen di m sèmante, pa gen lòt moun ankò, pa gen lòt ki ka fè m dakò, se ou l ye. Nan premyè pati mizik lan, ann imajine Richard ki soti al travay, epi Rutshelle ki chita sou yon chèz k ap tann misye rantre pou l kase met nan men l. Se tankou Rutshelle k ap di, jodi a p ap pase pou m pa pale ak misye. Mezanmi, nou pa mande m koze. Richard annik antre, parèt tou cho, tou bouke, li pa menm gen tan pou l repoze. Rèn nan just gade l misye, li di l konsa, se ou m ap tann pou m di w tout sa ki nan panse m. Pa fè kòmsi w pa wè. M ap benyen nan chagren, lanmou n anmè. Nou fè sanblan nou byen devan moun nou pa goumen, nou pral chante dèy sou tout pwomès nou yo. Ou santi nan pawòl sa yo, Ruth pa t erez menm nan relasyon an. Se tristès sèlman ak chagren relasyon sa pote. Ta sanble Ruth konn pran baton tou nan ti tèt relasyon sa, lè li di nou fè sanblan nou byen devan moun nou pa goumen. Timoun, nou konnen gen moun k ap viv sitiyasyon sa yo, swa mennaj oubyen mari yo ap bat yo, yo konn menm gen mak sou kò yo. Menm si yon moun ta mande entèl sa w genyen, li pito kreye yon pawòl pou l ba w, swa li di w li frape oubyen li fè aksidan, li kase fèy kouvri sa, just pou moun pa konn sa l ap andire nan relasyon an. Se sa ki rive Ruth nan relasyon sa. Devan moun yo montre se yon relasyon k ap byen mache, se myèl ak lèt k ap koule, epoutan, lanmou yo anmè kou fyèl. Men li rive nan yon moman, li di fwa sa a se dènye fwa pou l rete nan yon lanmou tristès konsa. Li mete fanm nan fanm li, li kanpe an di fanm, li di, monchè, ou konn sa k pase? Jodi a la, nou pral chante dèy sou tout pwomès nou yo. Mòd relasyon koumoke l sa a, m pa ladan l ankò. Depi lè w antre nan vi m nan, se yon lanmou ki makònen ak tristès ou ofri m. Hey, mezanmi, sanble Rutshelle resi kite Richard vre wi. Paske jan l di l pa nan relasyon koumoke l sa a ankò a. Timoun, apwoche, apwoche vin tande ki repons Richard pral bay Rutshelle. Ban m gade nan dezyèm pati a kòman l pral reponn li. Men kijan w pral fè sa pou gade m nan je, pou bouch ou pa tranble pou di w pa anvi m ankò? Oh, rapid vit? N ap mande kisa k fè Richard poze Rutshelle kesyon sa a? Èske se paske li konnen Ruth renmen l anpil, li p ap janm ka kite l menm si l ta vle? Ban m kouri al gade nan twazyèm pati mizik la pou m wè ki rezon ki fè Richard kave poze Rutshelle kesyon sa a. Lè nou rantre nan twazyèm pati mizik la, nou pral wè efektivman Richard te konnen Ruth renmen l anpil, li p ap janm kite l vre. Se rezon sa a ki fè l te poze l kesyon an, men kijan w pral fè sa pou w gade l nan je, bouch ou pa tranble pou di w pa anvi l ankò a? Paske Rutshelle chante pou l di, mwen pa konn kijan pou m kite w, ou pa deside pou kite m, kisa w ap fè m konsa? Tolere mwen tolere w, se poutèt sa w fè m mal konsa. Tolere mwen tolere w, se poutèt sa, wè pa wè, tout jan m bat kò m se ou mwen renmen. Mezanmi, nan ka sa a, sanble de pye Ruth pran nan yon sèl grenn soulye. Li anvi kite misye, li pa kapab. E nèg la pa deside bay vag. Se bagay ki di wi, lè w nan yon relasyon k ap mal mache, w ap soufri, ou deside pou w ale, epi pou ti kè w kenbe la pou l di w pa fè yon pa, kè w kenbe w an otaj. Se rezon sa ki fè Ki fè l vin plonje nan tolere misye paske malgre tout sa misye ap fè l ki mal, kounya li pa ka kite misye. Kounya èske tolere misye a se pi bon chwa li fè? Ou pa ka fè tout vi w ap tolere yon moun paske w renmen l, menm si moun nan pa janm fè yon efò pou l chanje, pandan fason l ap aji, fason l konpòte l pa fè w plezi, pou w kite santiman w ap mennen w yon kote ki pa gen kè kontan. Ban m voye je m nan katriyèm pati an pou nou wè egzakteman kisa yo pral di. Men se Richard Cavé ki pral chante pou l di, Tout tan sa n ansanm, mwen kenbe kè pou m pa di w verite. Tout tan sa n ansanm, mwen kenbe kè pou m pa di w sa m panse. Ou toujou vle konpare m ak lòt moun ki byen san w pa wè m ape goumen, m goumen pou yon jou m ta ba w vag sa. M te mèt neye, m pap ba w vag. Pati sa vrèman enteresan. De nos jours, sou rezo sosyo, nou wè gen anpil koup k ap montre nou kòman yo gen yon bòn vi a de. Tankou nou ta kab di se yo ki gen pi lanmou an. E lanmou sa donnen kè kontan sèlman. Toutan se ti sipriz de ouf. Men yo pa janm montre nou lè 4 la mare 14. Yo pa montre nou lè yo fache, lè yo nan diskisyon. Nou p ap oze di sa koup yo ap montre nou an se pa sa non. Men, pa janm met nan tèt nou koup sa yo pafè. Paske pa gen moun ki sen sou latè. Tout moun gen defo, tout koup gen pwoblèm pa yo. Yo toujou ap vann nou yon lanmou Romeo et Juliette, yon lanmou Bonnie and Clyde, sa ki konn rive fè nou pa menm wè efò patenè pa nou an ap fè nan relasyon nou an. Nou pito ap konpare relasyon pa nou, jan pa entèl la ye, gad jan y ap byen viv, epoutan nou pa anndan relasyon, nou pa konn sa k ap pase vrèman. Yo jis vann nou yon imaj ki pa sanse sa vrèman. Se nan sans sa a Richard chante pou l di, Pa konpare l ak moun. Li menm bò kote pa l, l ap travay pou l jere Ruth byen, l ap goumen pou l ba l bag la. Se Ruth ki pa wè tout sa l ap fè a se nan enterè l, paske tout sa l ap fè yo se goumen pou l marye avè l, pou l fè l viv vi ke l te reve genyen an. Men afòs ke Ruth ap konpare relasyon sa ke l genyen a pa lòt moun, li vin pa wè efò Richard Cavé ap fè pou li an. Gen yon kote nou rive nan senkyèm pati mizik lan, de atis yo pral chante Tolere mwen tolere w, men fòk ou pa bliye lavi kout, lanmò long, depi pa gen lanmou, jete w. Se analiz sa nou te fè nan twazyèm pati mizik lan, lè nou t ap di ou pa ka fè tout vi w ap tolere yon moun ki toujou ap fè w bagay ki pou deranje w, paske kè w chwazi pou rete. Ou pa ka toutan ap rete ap soufri nan yon relasyon san ou pa janm jwenn resipwosite a. Depi w nan yon relasyon ou pa jwenn respè, yo pa trete w byen se lage pye w. Lavi twò bèl e li twò kout. Nan ti tan ou gen pou pase sou tè a, bat pou konn gou lanmou, se bèl bagay wi, lè w jwenn yon moun ki konpatib avè w. Ou pa ka fè tout vi w ap soufri, bat pou jwenn yon moun ke w renmen e ki ka rann ou resipwosite a, paske ou pa ka fè tout vi w ap goumen pou yon relasyon ki pa janm vle mache. Depi sa pa ka mache, depi w pa ka jwenn respè, depi yo pa trete w byen se lage pye w. Finalman, nan sizyèm pati mizik la, nou remake ni Ruth, ni Richard se de moun ki damou. Malgre jan Ruth ap di l ap soufri, l ap benyen nan chagren lanmou, lanmou lanmè kou fyèl, men li fè konnen li p ap kite moun li, li renmen moun li, lè li chante pou l di, Se adrès sa mwen konnen, se nimewo kay sa mwen konnen. Pa voye m al depoze kè m devan pòt lòt moun mwen pa konnen. Atis la vle fè nou konnen li prefere viv avèk yon moun li konnen deja, paske li konn sa l gen nan men l, men li pa konn sa l pral jwenn. Deyò a pa pi bon ke sa. L ap rete ak moun li, l ap kenbe moun li, l ap rete nan menm adrès la. Ebyen, nan konklizyon nou kapab tire de mizik sa, viv a de pa janm fasil. Nou chak gen defo nou, nou chak gen pwen fò nou e pwen fèb nou. Epi, pa eseye konpare relasyon pa w la ak pa lòt moun. Aprann apresye efò patenè pa w lan fè nan relasyon pa w la. Depi se yon moun ou wè ki renmen w, ou ka tolere jiskaske ou wè li pwouve li ka chanje, tolere l. Men si tout sa w fè, pa gen chanjman, pa rete pèdi tan w nan yon relasyon kote ke yo p ap trete w byen. Depi pa gen lanmou, jete w. Ribrik la ki tanmen rive nan bout li, nou ba w randevou vandredi pwochen pou yon lòt edisyon. Se te avèk ou, prezantatris Mikerline Mercredi.